Ok, ok, bonswa, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. Jodi an ki se 7 avril 2020. So, se ribrik sa ki rantre lakay ou, nou toujou fè l prèske chak jou pou nou ba w tarif ka ki konfime ak kantite moun ki mouri nan lemonn antye, kèlkeswa peyi ou ye an. So, ou ka rele mande, rele mande konbyen ka ki nan vil kote ou ye an. Pa bliye m salye tout moun ki pral monte anba live sa. N ap pataje l jan m toujou di l pou yon moun kapab konnen egzakteman konbyen ka ki konfime nan vil oubyen nan peyi kote li ye an. Oudimwens konbyen moun ki mouri nan maladi sa ki se kowonaviris. Ok. Kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? E m konnen gen enpe moun ki pa anfòm malgre tou. Men grenn bagay m ap di nou rete pozitif nan fason pa nou. Rete pridan anba maladi an. Paske se pa yon jwèt jan m toujou di l. Kòman nou ye? Kòman nou ye? M swete tout moun ki anba live lan la jan m toujou di l fè m yon sin, fè m yon sin nan ki peyi ou ye pou n kapab ale rapid vit avèk tarif ki sòti pou jounen 7 avril 2020 an nan peyi kote w ap viv lan, kantite moun ki mouri ak kantite ka ki anrejistre e kantite nouvo ka. Ok, m ap salye Fabienne Aristide ki fèk monte anba live lan la. Jodi, e egzakteman nou prale ba ou ka ki nan New York lan paske egzakteman se li ki an premye liy. E n ap mande pou pataje live lan plis pou plis moun kapab jwenn nouvèl yo. Ok. Kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? E, men ke nou pa tande vwa m la avèk nou, sof ke m ap ret tann comment nou. So, pou nou idantifye nan ki zòn nou ye. E, pou n ka konnen egzakteman ka aktif, nouvo ka, ak kantite moun ki mouri jounen jodi an ki se 7 avril 2020 an. Pa bliye non pa m se Rada Deson e chanèl la se Bon Jan Zen Lakay. Nou toujou fè l imedyatman nan lè sa e pou nou kapab enfòme fanmi m, zanmi m yo nan kat kwen peyi an. Ok, n ap avanse san pran tan avèk tarif yo jodi an. N ap avanse san pran tan avèk tarif yo jodi an. E pou Fabienne Aristide ki te mande e pou Etazini kòmsi e nou konn egzakteman se li toujou an premye pozisyon. Nòmalman, e jodi an ki se 7 avril 2020. Ozetazini, nou genyen ka total lan ki se 393 782. E answit genyen nouvo ka, nouvo ka a ki se 26 778. E genyen plis 1821 moun ki mouri Ozetazini. E genyen total ka ki rekipere an ki se 21 561. Genyen ka aktif lan ki se 359 529. Ok, n ap avanse avèk Espay. Espay jodi an. Espay jodi an pandan m ap pale avè w lan. E genyen ka total lan ki se 140 618. E genyen nouvo ka an Espay ki se plis 3943. E genyen plis 571 moun ki mouri jodi a an Espay. Genyen total ka ki rekipere an Espay ki se 43 208. Genyen ka aktif lan ki se 83 000, sorry, 83 498 ka aktif an Espay. N ap prale an Itali jodi an. An Itali, jodi an nou wè ka total lan ki se 135 586 e genyen nouvo ka jodi an ki anrejistre an Itali ki se plis 3039, genyen plis 604 moun ki mouri an Itali. Genyen total ka ki rekipere an ki se 24 392 e answit genyen ka aktif lan ki se 94 067. Nou prale an Frans jodi an ki se 7 avril 2020. So, rapid vit n ap prale an Frans. Total ka ki se 109 069, genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an an Frans ki se 11 059 e genyen plis 1417 moun ki mouri an Frans jodi an nan moman ke n ap pale avèk ou an. E genyen total ka ki rekipere an Frans lan ki se 19 337 e answit genyen ka aktif lan ki se 77 404 e n ap fè swit avèk Almay jodi an ki se 7 avril 2020, genyen ka total lan an Frans, non, sorry, Almay, genyen ka total la Almay ki se 107 591 e genyen plis 4216 moun ki mouri, e, sorry, 4216 ka ki anrejistre jodi an an Almay, e genyen plis 202 moun ki mouri an Almay jodi an nan moman ke n ap pale avèk ou an. E anplis gen ka ki rekipere an ki se 36 081 e genyen ka aktif lan ki se 69 498. N prale an Chin jodi an. E pa bliye m di nou a nenpòt kèl è ke ka sa yo ka edite, yo ka varye. Nou prale an Chin jodi an. An Chin, nonb de ka total lan ki se 81 740 e genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an an Chin ki se 32. N ap swiv la an Chin pa genyen nouvo ka. An Chin pa genyen nouvo ka. E total ka ki rekipere jodi a an Chin li se 77 167. E n ap swiv total ka aktif lan li se 1242 an Chin. E n ap avanse avèk Liran. N ap swiv an Iran jodi an, nonb ka total lan ki se 62 589. E nouvo ka ki anrejistre jodi an ki se 2089. Answit genyen plis 133 moun ki mouri jodi a an Iran. E m ap di nou eskize pou bri an, so m tou pre lari. N ap swiv nan ka, total ka ki rekipere jodi a an Iran ki se 27039. E answit e ka aktif lan ki se 31678. N ap avanse, n ap avanse pou Wayòm Ini jodi an, ki se 7 avril 2020 an. An Wayòm Ini, nan ka kowonaviris, pa bliye, m toujou di nou, a lè sa, n ap fè tout efò pou nou enfòme nou sou nonb de ka ki anrejistre nan kowonaviris e nonb de moun ki mouri e nan kowonaviris pandan jounen an. Ok, nou prale nan Wayòm Ini jodi an. E genyen ka total lan ki se 55242. E answit genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an nan Wayòm Ini ki se 3634. E genyen plis 781 moun, non, sorry, 786 moun ki mouri jodi an an Wayòm Ini. Genyen sèlman 135 ka ki rekipere. E answit genyen 48948 ka aktif an Wayòm Ini. So, n ap avanse, n ap avanse pou Dend jodi an. Dend jodi an, ka total lan ki se 34109. E genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an, ki se plis 3892. Genyen plis 76 moun ki mouri jodi a an Dend. E answit genyen total ka ki rekipere an ki se 1582. E answit genyen ka aktif lan ki se 31802. N ap avanse jodi a, n ap avanse avèk Swis. Jodi a, pa bliye m di nou ki se 7 avril 2020. E n ap avanse a Swis. Nou genyen an Swis jodi an, total ka ki se 22253. E answit genyen nouvo ka jodi an ki se plis 596. Genyen plis 56 moun ki mouri jodi an an Swis. E genyen ka ki rekipere an ki se 8704. Genyen answit total ka aktif lan ki se 12728. Nou prale o Bèljik jodi an. Bèljik jodi an genyen ka total lan ki se 22194. E answit genyen nouvo ka jodi an menm ki anrejistre ki se plis 1380. Genyen plis 403 moun ki mouri jodi a an Bèljik. Genyen total ka ki rekipere an ki se, genyen total ka ki rekipere o Bèljik lan ki se 4157. E answit gen ka aktif lan ki se 16002. N ap avanse pou Peyiba. N ap avanse pou Peyiba jodi an ki se 7 avril 2020. E genyen ka total lan ki se 19580. E genyen nonb de ka jodi an ki anrejistre ki se plis 777. Genyen plis 234 moun ki mouri jodi an, an Peyiba, e genyen sèlman ka ki rekipere ki se 250. Genyen ka aktif lan ki se 17229. Nou prale pou Kanada jodi an, ki se 7 avril 2020. Pa bliye m di nou ankò, mèt kò ki veye kò. Kidonk, pandan n ap enfòme w, n ap tou pwofite fè w konnen tou pou pran prekosyon, rete lakay nou, pa sòti si n pa bezwen, respekte règ ijyèn yo, itilize mask, lave men nou le pli vit ke posib lè men nou sal. Dakò. N ap avanse ak Kanada jodi an. N ap avanse ak Kanada jodi an. Kanada jodi an, total ka ki se 17847, e genyen Nouvo ka ki anrejistre jodi an o Kanada ki se 1180. E answit genyen plis 52 moun ki mouri jodi an Kanada. E genyen total ka ki rekipere an ki se 3942. Genyen ka aktif yo ki se 13530. Nou prale pou Brezil jodi an. E nou prale pou Brezil jodi an. Nonb de ka total o Brezil la ki se 13831. E genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an ki se 1648. E genyen plis 117 moun ki mouri jodi an. N ap wè sèlman genyen 127 ka ki rekipere. E answit genyen 13023 ka aktif o Brezil. E n ap avanse, n ap avanse, nou prale pou Lotrich jodi an. Nou prale pou Lotrich jodi an. E Lotrich jodi a genyen ka total lan ki se 12639. E genyen nonb de ka jodi an ki anrejistre ki se plis 342. E genyen plis 23 moun ki mouri jodi an. Answit, gen ka ki rekipere ki se 4046. E genyen ka aktif lan ki se 8350. Nou prale pou Pòtigal jodi an byen rapid ki se 7 avril 2020. An Pòtigal genyen ka total lan. Pa bliye n ap pale w de rezilta pa jou de maladi sa ki se kowonaviris. E nou genyen an Pòtigal ka total lan ki se 12442. E answit genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an an Pòtigal ki se plis 712. Genyen plis 34 moun ki mouri jodi an an Pòtigal. E genyen sèlman 184 ka ki rekipere. Genyen ka aktif lan ki se 11913 o Pòtigal. Nou prale jodi an, nou prale pou Kore di Sid. E nou prale pou Kore di Sid jodi an byen rapid. E nonb de ka ki anrejistre total nan maladi sa ki se kowonaviris nan peyi Kore di Sid, li se 10331. Genyen plis ka nan maladi sa ki anrejistre jodi an ki se 47. Genyen plis 6 moun ki mouri jodi an nan peyi Kore di Sid nan moman ke m ap pale avè w lan. E answit, genyen ka ki rekipere an ki se 6694. E genyen ka aktif lan ki se 3445. Nou prale an Izrayèl jodi an. An Izrayèl jodi an, nan maladi sa ki se kowonaviris, genyen ka total lan ki se 9248, e genyen plis ka ki anrejistre jodi an ki se 344, e genyen plis 8 moun ki mouri jodi an an Izrayèl. Genyen sèlman 770 ka ki rekipere, e answit genyen 8413 ka aktif nan peyi sa ki se Izrayèl. Nou prale an Swèd jodi an. An Swèd jodi an, nan maladi sa ki se kowonaviris ke k ap ravaje lemond lan, ke anpil moun konnen, anpil moun nan nou e konnen, e gen anpil nan nou tou ki inyore egzistans li. Nou prale byen rapid jodi a an Izrayèl pou n pote rezilta, sorry, an Swèd pou n pote rezilta sa pou ou nan ka aktif ak ka moun ki mouri ak nouvo ka. Nou prale an Swèd jodi an, jan n te di l lan, genyen ka total lan ki se 7693. E genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an an Swèd ki se plis 4 487. Genyen plis 114 moun ki mouri an Swèd jodi an. E genyen sèlman 205 ka ki rekipere. E answit genyen 6897 ka aktif. Nou prale Larisi jodi an. Larisi, Nan maladi sa ki se kowonaviris la, jan m te di l lan, e n ap kontinye di l, e n ap fè prèske, n ap fè efò prèske chak jou pou nou pote rezilta sa pou ou, pou kapab enfòme w e fè pridan e aprann konnen vrèman ke maladi an egziste. Ok. Larisi jodi an, Larisi jodi an genyen, Larisi jodi an genyen, genyen total ka ki se 7497 e genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an ki se 1157 e genyen plis 11 moun ki mouri jodi an an Larisi. Genyen ka ki rekipere an ki se 494, genyen ka aktif lan ki se 6945. Nou prale Ostrali. Ostrali jodi an genyen ka total lan ki se 5919, genyen nouvo ka jodi an ki se plis 24, e genyen plis 3 moun ki mouri jodi an an Ostrali, genyen ka ki rekipere an ki se 2547, e answit genyen ka aktif lan ki se 3324. Ok, nou prale Novèj byen rapid. Novèj jodi an nan maladi sa ki se kowonaviris, genyen ka total lan ki se 5907, genyen plis ka ki anrejistre jodi an ki se plis 50, plis 42, sorry. Genyen plis 13 moun ki mouri jodi a an Novèj. Genyen sèlman 32 ka ki rekipere. E answit genyen 5786 ka aktif. N ap prale an Iland jodi an, e ki se 7 avril 2020. Nou prale an Iland byen rapid. E ka total la an Iland ki se 5709 e ki genyen plis ka ki anrejistre jodi an ki se 345 e genyen plis 36 moun ki mouri jodi an nan maladi sila ki se kowonaviris. Genyen sèlman 25 ka ki rekipere e answit genyen 5474 ka aktif. E n ap avanse an End jodi an, byen rapid. Nou prale an End jodi an, genyen ka total lan ki se 5311. E answit genyen ka jodi an ki se plis 533. Genyen ankò plis 14 moun ki mouri jodi an nan maladi sila ki se kowonaviris. E answit genyen 421 ka ki rekipere. Genyen 4740 ka aktif nan peyi End nan maladi sila ki se kowonaviris. N ap avanse an Chili jodi an. E pou maladi sila ki se kowonaviris, o Chili genyen nonb de ka total la ki se 5116 e genyen ka ki anrejistre jodi an Chili ki se plis 301 e genyen plis 6 moun ki mouri jodi an an Chili nan maladi sa ki se kowonaviris. E answit genyen total ka ki rekipere an ki se 898, genyen answit 4175, 4175 ka aktif an Chili. Nou prale jodi a e Dànmak, nou prale ankò Dànmak. E Dànmak genyen ka total la ki anrejistre e jodi an ki se 5071, genyen nouvo ka jodi an menm ki se 7 avril 2020 an, plis 390 e genyen plis 16 moun ki mouri jodi a nan maladi sila ki se kowonaviris. E answit genyen 1491 moun ki, e 11 ka ki rekipere, sorry. E genyen 3377 ka aktif nan peyi sa ki se Dànmak. N ap avanse byen rapid talè konsa. So, n ap mande pou pataje live lan pou n kapab enfòme fanmi, zanmi nou yo. Paske se sèl mwayen yo kapab enfòme. E nan peyi ou kominote y ap viv lan, pou yo kapab konnen egzakteman tarif ak kantite moun ki deja pèdi lavi yo nan maladi sa ki se kowonaviris. E jan m te di l deja, m ap fè prèske e m ap fè efò prèske chak jou pou nou kapab enfòme moun yo kòman rezilta yo ye e kijan de ka ki rive jounen jodi a. N ap avanse, n ap avanse byen rapid e nou poko pran Ayiti. So, n ap avanse byen rapid, n ap avanse byen rapid, nou prale o Japon jodi an. Nou prale o Japon jodi an, e ki se 7 avril 2020. Pa bliye n ap ba w rezilta ka aktif ak nouvo ka ak kantite moun ki deja pèdi lavi yo nan maladi sa ki se kowonaviris. E nou prale Japon. Pou Japon jodi an, e gen total ka ki se 3906. N ap swiv byen, pa genyen nouvo ka an Japon jodi an. E pa genyen moun ki mouri an Japon. E answit, genyen ka ki rekipere an ki se 592. Genyen ankò 3222 ka aktif an Japon. E n ap fè swit avèk Filipin. Filipin. Nou prale, non, n ap pran Ekwatè. Sorry, nou pase. Nou pran Ekwatè jodi an. E demen pou Ekwatè genyen ka total lan ki 3747. Pa gen nouvo ka, pa gen moun ki mouri. Genyen sèlman 100 ka ki rekipere. E genyen 3456 ka aktif an Ekwatè. Ok, n ap avanse, n ap avanse pou Pewou, paske m deja wè peyi sa gen Luxembourg, gen Pewou, Arabi Saoudit, e nou deja wè yo, nou deja wè. Rapid vit n ap avanse, n ap avanse pou Meksik. Nou prale pou Meksik. E Meksik jodi an ki nouvo e ka total lan ki se 2439. Answit gen nouvo ka e jodi an ki se plis 296. E genyen plis 31 moun ki deja pèdi lavi yo nan maladi sa ki se ki se kowonaviris, sorry. Nan peyi sila ki se Meksik, genyen sèlman 633 ka ki rekipere, answit genyen 1681 moun ka aktif nan peyi sila. E sorry, n a gade, n ap aprann ke m vrèman avèk anpil presyon la, m ap bay chif yo, paske yo pa piti. E sa pèmèt m nètman pa nan bon sans mwen. Paske maladi an pa yon jwèt. Nou ka aprann sa. Nou ka aprann sa. E n ap fè swit avèk Panama jodi an. E Panama jodi an nan maladi sa ki se kowonaviris, nou genyen total ka ki se 2100. E pa genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an, e pa genyen moun ki mouri. Genyen sèlman 14 ka ki rekipere, e answit genyen 2031 ka aktif. E nou prale, n ap sote Kata, nou prale nan Repiblik Dominikèn. E nou prale nan Repiblik Dominikèn jodi an nan moman ki m ap pale avèk ou an. E nan maladi sila ki se kowonaviris, e genyen an Repiblik Dominikèn, genyen ka total lan ki se 1956, e genyen plis 128, 128 ka ki anrejistre jodi an menm, genyen plis 12 moun ki deja pèdi lavi yo nan maladi sila ki se kowonaviris. E genyen sèlman 36 ka ki rekipere. Genyen ka aktif lan ki se 1822 nan peyi sila ki se Repiblik Dominikèn. Ok, ok. N ap avanse pou Kolonbi, n ap sote Grès, n ap avanse pou Kolonbi. E Kolonbi, ka total la ki se 1780. E answit genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an ki se plis 201. Genyen plis 4 moun ki mouri jodi an. Genyen plis 4 moun ki mouri jodi an nan maladi sa ki se kowonaviris nan peyi sa ki se Kolonbi. E answit genyen sèlman 100 ka ki rekipere. E genyen 1630 ka aktif an Kolonbi. Nou prale Afrik di Sid. Afrik di Sid. E genyen ka total la an Afrik di Sid ki se 1749. E answit genyen nouvo ka ki anrejistre jodi an ki se plis 63. Genyen yon moun ki mouri jodi an an Afrik di Sid. Genyen sèlman 95 ka ki rekipere. E answit genyen 1641 ka aktif an Afrik di Sid. Nou prale an Ajantin byen rapid. E an Ajantin, genyen ka ki anrejistre jodi an ki se sèlman, sorry, sorry, e nou twouble. Pa gen ka ki anrejistre jodi an an Ajantin, men genyen ka total lan ki se 1628. Genyen ankò e plis 3 moun ki mouri jodi an an Ajantin. Genyen sèlman 338 ka ki rekipere. E answit genyen ka aktif lan ki se 1234. So, nou ka avanse. N a kite la, n a kite Island kon jan nou toujou fè l. Kidonk, e nou p ap avanse imaj lan two rapid pou moun yo jis ka wè. E sa m pa site yo, paske peyi yo anpil. E yonn nan bagay nou pa kwè e ke se prèske tout mond lan ki kontamine de maladi sila ki se kowonaviris. So, e li vrèman kòmsi etonan pou de moun k ap, m te ka di met nan tèt yo ke yo pa kwè ke maladi sa egziste. So, e li lè li tan e n ap sibi yon moman kòmsi nou tout ta sipoze reflechi pou nou wè ke nou prèske rive nan fen dè tan. Kòmsi se sèl Bondye ki ka pale, se sèl Bondye ki ta sipoze di yon mo, paske se li ki mèt. So, n ap avanse byen rapid. N ap avanse byen rapid pou n ale an Ayiti, paske n kite kòmsi peyi sa yo. E answit pou moun ka tou wè egzakteman, sa depan de peyi ou ye. E ok, n ap avanse, n ap avanse. So, yeah. Nou prale Ayiti jodi an. Nan rezilta ka ki anrejistre ak ka ki konfime ak moun ki mouri nan peyi sila ki se Ayiti. So, rapid vit, e nou pa ko jwenn li la. So, peyi yo tèlman anpil. N ap sòti, n ap ale Ayiti pou nou kapab antre e retounen nan Venezuela dabò. Ok, nou prale Ayiti. Ay. E Ayiti, e nou wè anpil pale, anpil, anpil monte desann k ap fèt e sou entènèt la. E ke anpil moun k ap di, pa gen ka ki anrejistre, m resevwa de mesaj ki fè konnen, e bagay yo pral vrèman konplike pou pèp ayisyen an, sitou. E nan, so, kòman m ka di, sitou nan zòn sa ki se Pòtoprens, atravè de, e, mwen, o nivo de, si m pa twonpe m, Petyonvil. Ok, genyen kantite moun ki kontamine, genyen yon kantite moun ki kontamine, men se kòmsi se son de bagay kòmsi moun yo gade yo prive ki pa ko pibliye. Se sa k fè, yo mande ou menm ki kòmsi ta nan zòn sa, fè anpil pridans, fè anpil pridans. Kwè ke maladi a egziste, pran tout mezi prekosyon pou pran. So, e na di m te di nou sa, e m fèk kòmanse di l nou apati de jodi an menm, e ke, e Petyonvil genyen anpil ka ki kontamine. Bon, bagay la poko pale, so li pako pale, men nou jwenn de mesaj ki rive jwenn nou, ki fè konnen ke aprè yon ti tan, bagay la pral vrèman konplike pou nou menm pèp Ayiti, e ki o nivo de Petyonvil, e pou n pa di tout Pòtoprens lan, paske pa janm sispann gen moun nan lari. Ok, n ap avanse. Ayiti jodi an nou wè l, so men ke m pale, m pa site, men so nou ka tou wè l Ayiti jodi an. E ka total lan ki still 25, e sèlman gen yon nouvo ka ki anrejistre jodi an an Ayiti, e gen yon ka ki an desè. E answit genyen e pa janm gen ka ki rekipere an Ayiti. Se yon bagay m toujou ap poze tèt mwen kesyon. Kòmsi, poukisa still ap gen kòmsi yon ka, de ka ki anrejistre e pa janm kòmsi gon ka ki rekipere. Sa dwòl. Sa vrèman rèd pou nou menm k ap viv nan peyi sa. Admettons, jan yo di la, admettons ke e bagay lan vrèman pral nètman konplike, pral nètman difisil pou nou menm k ap viv Ayiti. So, n ap still pa jwenn ka ki rekipere. Se la nou sipoze, se la nou sipoze aprann, nou sipoze konprann ke maladi an egziste e se nou ki pou fè atansyon, paske se mèt kò ki veye kò. Jan m sot di la Ayiti an, e ka ki 25, kidonk gen yon ka ki ogmante jodi an, gen yon ka ki an desè epi rete ka aktif lan ki 24. Kidonk pa janm gen yon ka ki rekipere e Ayiti e atravè maladi sa ki se kowonaviris. Bon, so se la nou t ap mete yon fen nan live sa, kidonk ou menm ki t ap swiv, so ka toujou kite kòmantè, kite kòmantè e pou ka konnen egzakteman tarif yo. Admettons live lan ta fini, ou ka toujou kite kòmantè w pou mande e ka aktif yo ak nouvo ka nan peyi sila kote w ap viv la. E dakò, pa bliye, m te di nou ankò, non mwen se Rada Deson e paj lan se Bon Jan Zen Lakay. Pa janm sispann like paj lan, pataje videyo yo, abòne a chanèl lan, kidonk nou kapab ede nan yon fason, non sèlman ou ede paj lan e ou ede lòt moun k ap jwenn mesaj sa ke w ap pral pataje a. So, se sa m te rete pou m di nou. Ankò yon fwa, m rete pou m di nou ankò, fè pridan, nou menm k ap viv Ayiti, e sitou o nivo de Pòtoprens, Petyonvil, fè anpil pridans, paske e gen de mesaj ki rive jwenn mwen ki vrèman pa pòte byen, ki fè konnen ke nan moman, bagay lan pral vrèman konplike. Aprè yon ti tan ankò, sorry pou m pa di nan, atravè zòn sa ki se Petyonvil, bagay lan pral vrèman konplike pou nou menm k ap viv Petyonvil, paske yo wè e yo konfime ke gen anpil moun ki enfekte de maladi sila sa ki se kowonaviris. E m pa pwofèt, m p ap janm kòmsi yon pwofèt, m still rete pou m transmèt, pou m enfòme nou. E n ap raple m ke m te di nou sa. Fòk nou fè pridans. Ankò yon fwa, m te di nou, e m ap toujou fè efò pou n pote mesaj la pou nou prèske chak jou, pou n kapab enfòme nou de tarif yo e ka aktif yo ak nouvo ka yo, ak kantite moun ki deja pèdi lavi yo nan maladi sila ki se kowonaviris. Avè nou se te Rada Leson. N ap kwaze demen si Dye vle.